Coucou mes amours, comment allez-vous? Mwen kontan retwouve nou ankò yon fwa nan yon lòt videyo. Jan ou kapab remake nan videyo a, nou vin pale ou de yon tip denfeksyon vajinal ki lakoz vajen w gen move sant, movèz odè. Men, kite m di w tou, menm jan chak moun gen vajen pa l, se konsa tou chak vajen gen odè pa l ki pwòp a li menm. Tout vajen pa gen menm sant. Men sepandan, akoz yon seri de pwodui, yon seri de likid, yon seri de savon y ap vann sou mache a, ki pa bon pou nou itilize, lè nou itilize yo, li desann flò vajinal nou, li dezekilibre l. E sa w tande a tou, nou vin ekspoze avèk yon seri de bakteri, avèk yon seri de mikwòb. E dè ke nou ekspoze, nou prè la pou nou pran nenpòt tip denfeksyon ki egziste. Men konsa tou, ou kapab atrape li nan relasyon seksyèl, menm jan avèk anpil lòt maladi ke ou kapab pran si patenè ou a genyen li pandan relasyon seksyèl la. Se yon sitiyasyon ki vrèman degoutan, se yon sitiyasyon ki vrèman malalèz, puiske li pa afekte w ou menm sèlman, li afekte patenè ou li tou, paske pa gen ankenn moun ki renmen oubyen ki ta anvi gen move sant. Se swa patenè w la li wont di w sa oubyen li fin di w sa li wont tèt li, men mezanmi èske se yon bagay nou kondane pou nou viv avè l? Non. Donk an nou ale dirèkteman sou kòman pou nou ekilibre flò vajinal nou. Sa n ap gen bezwen se dlo. Dlo, se pa nenpòt dlo, se dlo ki pwòp. N ap gen bezwen yon po ki pwòp, mete yon po espesyalman pou sa. Epi, ti aske ke dlo a, li se yon dlo ki tyèd, se pa cho non, men tyèd nan nivo ke ou kapab sipòte li, alò tyèd, epi n ap gen bezwen vinèg de pòm. Vinèg de pòm nan, gen anpil vinèg de pòm sou mache a, gen plizyè mak, men tyen aske kèlkeswa mak la, w ap gen bezwen vinèg de pòm, men fòk li òganik. Dè ke li òganik, donk w ap kapab itilize li. Epi w ap ajoute yon bouchon vinèg de pòm nan dlo tyèd la, epi w ap pran pozisyon ou santi ou pi alèz la pou netwaye, pou fè twalèt ou. Men konsa tou, dè ke ou remake ke pwoblèm nan li kòmanse rezoud, aprè yon semèn oubyen aprè yon 2 semèn, dèfwa li yon ti jan varye, se pou ou kanpe sou li. Mwen konnen anpil nan nou gen tèt di, men dè ke tretman fini se pou ou kanpe sou li. Ok? Paske vinèg de pòm nan li menm, li sere bouboun ou, li sere vajen w. Donk, yon fason pou vajen w pa vin twò sèk, dè ke pwoblèm nan rezoud, ou kanpe sou li. Dè ke ou kapab chita, ou kapab ouvri pye w, ou kapab leve pye w, san ke pa gen ankenn vye odè ki pati nan zòn nan, dè ke ou santi w fyè, kè w pa sote lè w ap retire yon kilòt sou ou, kanpe sou li. Donk, se tout sa mwen te pote pou ou. Ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, fè sa, e tanpri pataje videyo a avèk yon ti fanmi w, l ap vrèman itil li. A la pwochèn, bizou pou nou tout. Ciao!